Lè moun ap pale m mal, mwen vin pi bèl, mwen vin pi gwo, mwen fè plis siksè. Pa kite moun demoralize nou, tande timoun. Pa kite moun dewoute nou, pa kite moun demoralize nou. Ann fokis sou atis nou an pou n sipòte l. Se li n dwe sipòte. Se mwen di l pou tout fanatik. Lè w gen yon atis w ap sipòte, ou dwe sipòte l plis ke ou al sipòte yon moun ke w p ap sipòte l vre. Paske a chak fwa ou rantre anba bagay moun nan, ou joure l, se yon kòmantè anplis ou ba li. Mwen vle nou rete la fokis sou atis nou an. Nou ka gen yon lòt moun n ap sipòte aprè m, nou dwe sipòte l tou. Men, depi se kote ki negatif y ap pale de Fednaelle, pa al joure, pataje yon bagay mwen. Pa joure. Ok, pa joure. M konnen ke nou p ap ka kenbe. Nou p ap ka kenbe lè nou wè y ap pale. M konnen pa tout moun ki gen bon, ki gen san, kòmsi lè yon moun ap di bagay ki negatif de yon moun li renmen, pou l ap kenbe. M konnen sa. M konnen dèfwa nou joure, se pa nou k joure an vre. Se paske moun nan ap di de mo kòmsi ki blese nou, nou wè ke moun nou renmen an y ap pale mal de li konsa. Men ann kenbe. Ann di, a chak fwa nou wè l di, an, atis m ap swiv la, atis m ap sipòte a, moral li pi wo ke sa. Moral li pi wo ke sa. Ou wè depi nou di sa, nou p ap joure. N ap di, an, atis m ap sipòte a, moral li pi wo ke sa. Bon, depi nou di sa, nou p ap joure, n ap just ale. Paske mwen menm, lè yon moun ap trete fanatik mwen de tèt sesi, fanatik mwen de sila, e nan kò m pou n ta wè jan m santi m. M pa santi m byen. Paske lè nou joure fanatik la, e mwen nou joure tou. Paske yo p ap di fanatik sèlman, y ap di fanatik Fednaelle. Lè sa m santi m pa byen paske se fanatik mwen y ap joure. Pe enpòt moun nan, ou ta joure nou, m toujou pa santi m byen. Men si nou vle fè pou yon moun pa di nou nenpòt bagay, ann fè ladiferans. Ann pa al anba pòs moun al joure. Ok. Bon. Ok, mèsi pou fè feyton an. Nou montre m ke nou te vrèman motive pou fè feyton an. E nou te fè l. Nou te rive fè 10K a. Mèsi. Mèsi bokou, bokou, bokou. Mèsi tou pou sipò nou. Mèsi pou fanatik mwen yo ki te ekri m, ki te enkyè pou mwen, ki te vrèman gen pwoblèm a sa k te rive an. But m ap di nou gras a Dye, mwen anfòm, mwen trè byen, moral mwen trè byen. Moral mwen rete tòp. Ok, moral mwen rete tòp, mwen trè byen, gras a Dye. Bondye konn fè l, Bondye konn tout bagay. Bondye pa t ap kite anyen mal rive nou paske Bondye wè sa nou t ap fè a se yon bagay ki te pozitif li te ye, e nou te fè l ak tout kè nou. M pa konprann nèg sa menm non mwen menm. Pale l ap. E pa bliye ke sa w genyen? Sa w genyen? Wè m ap kriye wi man. M pa konprann ou non, w ap di m rele w, rele w, rele w, m di w. Oh, ah! Pa kite m vin pale nan live la. Se sa m te di w. Kòman w wè m? Ou lèd. Ou egri. Pou pil bab yo. Bo ti, wè, bo ti gason, you know. Sa w regle menm Fed? M anfòm. M ap shoot on yon feyton la pou timoun yo. Ok, enpòtan, enpòtan wi. Kòman, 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 kòman mesye a ye? Ki mesye? Ah ok, dezole, I'm so sorry because tèt la pa la, e se yon kou pou m bwè, fò m bwè yon kou, gade, se pou ki mesye m mande la menm? Menm mwen m di l m pa konprann. Mande yo, mande yo. Sa k genyen menm? M anfòm baz. W ap fè bèl moun? Ki bò sa w wè m lèd? Pa lèd cheri. Ah, anfòm, ou dènyèman m wè w. Anyway, but so, come on. Sa, gen dash, gen dash. Anfòm, anfòm, anfòm. E premye fwa m te timid, met. Kòman? Premye fwa w te wè m? Non, e pa premye fwa m te wè w, men e kòmsi, but anyway, so, lè m te wè w dènyèman, ou fè yon enpak sou mwen. Come on. Wè mwen fè m ap pale anglè. Pa fòt mwen. Yes, wi. Non, non, dash la, dash la anfòm, l anfòm. M felisite w, man, m felisite w. Men m te toujou gen dash. Wi, men e kòmsi, but, ou konnen akoz, e mwen menm, ou konnen, m se yon moun ki respekte fwaye moun, ki respekte relasyon moun, m pa t janm eseye fikse dash la, m pa t janm fikse l. Epi ou pa bezwen wè l ankò. You know? Ou mèt tou pa wè l ankò menm wi. Sa di, m konnen w lib, kounye a m te eseye fè w fikse l. Kounye a w gentan, ah ok, m pa bezwen fikse l, kounye a w gentan konble ankò. Non, ou serye? Ey, epa w moute dwèt ou anlè, pe. Bon, m pa ka met menm. Ey, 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 ey. M mande w si w gentan konble m wè w moute dwèt ou anlè. Sa vle di, bon, si pou m pa fikse dash la ankò, w gentan gen yon lòt fwaye. Di m wi pitit pou m pa pran. Tanpri souple wi. Dayè, nou konnen l deja, m te bay istwa bag sa deja. M te di nou kote m achte. Ah, kiyès ki te bay istwa? Mwen m pa konn nan tande istwa non mwen menm. Kòm si se Dubai m achte l. An Dubai ou achte l? Eh, kòmsi m santi tè a tranble. Ou santi tè a tranble? Wi, Fed, kòman? M santi l tranble. M santi. Kòman festi a ye lòt bò a, Fed? Bon, n ap prepare festi an la, 26 septanm, e la li ye, festi youtubè Sendomeng, e la li ye, 26 septanm, m ap tann tout fanatik yo pou yo vin enjoy avèk nou. Ou pa fouti sonje, ou pa fouti sonje non lokal la. Depi w di non lokal la, ou fèt m ba w 100 dola ameriken la. Bò Enforia li ye, bò Enforia, tou prè avèk kote Enforia. Eh, gade, tande Letènèl. Oh! Mwen, m sonje l, malgre m pa vle al di l m al fè flay ladann la. Kote li? Men m sonje l. Hein? Kote li ye? Non, m bay vag. M ap poste l, m nan poste l moun ya wè. M pa vle, eh! Ou konnen gen de mo lè w ap di yo fò w tranble lang lan pitit mwen. Eple l pou mwen. Yeah. Eple l pou ou? Ban m al nan kalandriye m pou m al chèche. Kote lòt vèmin yo ye? Kote Farinay? Kote Niki? Ok. Fedna m pral ba ou l. Bon, si w vle wa li afè w pou kò w. M ta swete w wè l. Fedna, m gon moun ki, bon, m gon zanmi m ki ekri m, but li di m l ap antre, l ap antre, l ap vin nan festi a poutèt ou menm. M pa konnen. Non, depi fanatik yo ap vini pou mwen, yo konnen y ap wè m ap live nan festi. Non, bon, misye plis kon fanatik, nou p ap ka wè. Ok, ban m li l. Moun sa m di w k ap vini an, se yon moun ki pa abitye vin ni Sendomeng, ni vin Ayiti. Wi, se yon moun ki fèt lòt bò a, menm Ozetazini, ki pa janm met pye l kote sa yo. Vini poutèt. M tou pale w. L ap vini poutèt ou menm Sendomeng. Ok, ban m li, ban m li, ban m li adrès la pou nou. E Fedna, tout flyers yo gentan nan men m. Pandan m ap pale avè w la, la lòt yo gentan moute la, tout flyers yo nèt nan men m. Ok. M ap voye yo ba ou, w ap voye yo ba atis yo. Ebyen ok. Paske w konnen gen atis se ou menm ki te envite yo. Yeah. Ok. Mwen wè, ok, ban m li. 26 septanm 2021, mezanmi. Ayiti. Festi Youtubè nan Sendomeng. M pral bay adrès la, poze son pou tande. Adrès la se Kapital. Nan, ok. Ou konnen m pa ka kouri sou fò sou li non. Nan Charit, èske li ekri Yezi? Eple l pou ou, w ap di kisa l vle di, w ap di l, m ap eple premye a pou ou. SHARIT. SHARIT. Ban m wè konpa, ban m wè jan l ekri. Bon, ou p ap ka wè fina. Mwen, m Li toujou ret ak kouvè a ladan. Jan l ye a, jan m t achte l nan men Maylie an. Li rete nòmal. Cheve nan fey glue, fey glue, fò nou met fey glue nan lavi nou. Yeah, èske li fè byen? Yes, ou wè. Yeah. Li fè byen vrèman. Yes, fey glue. Krèm nan byen bon, savon an byen bon, byen bon. Si moun konseye nou al achte l. Moute sou sit la pran fey glue. Eseye l. Eseye l, eseye l. M te di m ap live moutre nou. M ap depi, wè. Si chak fanatik yo te achte l, yo te eseye yo t ap wè jan l bon. Paske mwen se avè l m sèvi tou. Si wè, se avè l m sèvi. Mwen tou avè l m sèvi. Avèk fey glue m sèvi. Wè jan figi, wè jan l fè, wè jan l fè, wè jan l fè figi m bèl san bouton, san tach, anyen. Pa gen filtè la, nòmal, nòmal, nòmal. Ok. Apre sa tout bagay. N ap tann pwojè yo wi, n ap tann yo an full Fedou. M kontan pale avè w. Premye fwa m moute nan live, m tèlman kontan. Oh, mwen moute nan live paske m te sou live la yon lòt fwa, m gen dwa pa la. M di fò m moute jodi a. N ap jwenn mwen pi souvan kounye a nan live. Ok, ou ka, lè w ka live, m gen dwa pa disponib, m gen dwa nan travay, se aprè midi mwen travay, tou sa tou, e sa k fè m di, e sa k fè m vin live la, m di fò m moute jodi a, fò m moute jodi a. Ok, m kontan wi, paske premye fwa m pale ansanm avè w nan live, nou pale wi nan live. Ok, ebyen m prale pou m ba w lòt fanatik pale, konnen chak moun fò pran 2 minit pou yon lòt ka pale. Ok, m kontan pale ansanm avè w. Pa bliye pran fake blue nan timoun, men ni. Nòmal, cheve Mayle. Mayle, Mayle. Nou pa bliye, pa bliye pran l non. Mayle vann ti sèk tou wi, sèk la la wi. Oh, li jis anndan chanm mwen. Men sa fè bokou, m pa al pran l moutre nou. M kontan pale avè w. Mwen menm tou. Ok. Bon. Kiyès pou m pran la Jezi? Gaël poko ekri pou m wè l. Gaël ekri. Kiyès pou m pran? Kiyès k ap monte? Kiyès k ap monte, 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 monte. Gen yon moun ki an atant. Rele Maken. Gaël. Maken ekri pou m ka pou. Tania pa la. Hilaire Love. Chak moun mwen rele la yo pa monte. M fatige vre wi Landy. M poko janm repoze non Landy. Landy bebe m poko janm repoze. Alo bonsoir. Kòman ou ye? Kòman ou ye? Mwen byen e ou menm? Humm. Pou kèm ou vòlè a manman map voye manda pou ou. Aprè sa ou anfòm ti bebe m. Wi m anfòm. Ok Team les amoureuses de Fed love mou anpil. Mwen renmen nou anpil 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 tou anpil anpil anpil. Nap batay jiskobou pou ou cheri. Merci. Muah. M tèlman kontan parèt nan live lan baby m tèlman kontan. Map fè sa pi souvan pou nou. Dakò merci anpil. Dakò. M bay yon lòt moun plas lan, dakò. Ebyen ok, m pral rele yon lòt moun. M ap rele Maken, Maken Koto. Sa k ap fèt Fedou anfòm cheri? Bonswa Maken, kòman w ye? Mwen anfòm boo e ou menm kòman sa ye? Tout bagay. M nan nwa Fedou pap ka wè m la non paske. Ok, ou nan fè nwa, Maken nan fè nwa. Timoun, tout timoun yo nèt anvi wè m wi. Yo anvi wè Maken timoun. Humm men Maken fè yo wè w. Sa w panse Maken? Yeah, ok ok. Li monte sou live lan. Ok, Maken nan fè nwa, m ap pran lòt moun. Alo? M pa tande Maken timoun. The Bluetooth device is ready to pair. Played by TF Farm. Nou di m rele nou, nou pa vle monte. Wi. Wi, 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 wi. Fedna, ou ta di m al met ti tèt perik mwen anvan baz. Ou ta di m sa. Landy, kòman w ye? Ou ta di m al met ti tèt perik mwen anvan. Ah, konsa menm. Hi, Fedna, mon amour. Hi, kòman w ye? Comment tu vas, my love? Ça va, merci. Ban m al mete ti tèt perik la, tande, pou m parèt nan live la, pou moun yo va. Paske tèt mwen pa bon menm. Oh, ou pral met tèt? Oh, m pral met ti tèt perik la avan m parèt. Jezi, tande mizè, tande mizè. Ah wè! Hein, tande mizè nou, tande mizè. Fedou pa fè sa, Fedou. Oh! Ye, si nou wè tèt mwen penyen bèl konsa. M pral nan Mayle timoun. M pral nan Mayle wi. M bezwen bon. M bezwen bon perik pou m ka parèt nan live. Wè m gentan bon. Hi guys! M rele w, m rele w. W ap bezwen fè zen avè m. A kiyès? Tatine ou di m se pa li zen avè m. Wè ti tèt perik la gentan bon wi. Kòman w ye Landy? Je suis bien, pèp ayisyen nou pa. Pinèz, fè respè wi, fè respè. M ap pote w plent pou pinèz. Di m non Landy, èske w ap nan peyi a? Niki nan dèyè m, Tayson nan dèyè m, ou nan dèyè m tou Fedna? Yeah, fò m nan peyi a. On sèl moun m ap padone, se Doudoune. Oh! Niki pa ka nan dèyè m, ou nan dèyè m tou. Niki, Tayson. Ou nan dèyè m tou. Èske w ap vin nan festi a? Di m èske w ap vin. Tikè yo chè wi baz. E vre? M ap gade pri tikè yo kilè sa la. M wè tikè yo nan prèske nan 8900 dola. Pou sa ou fè yo chè konsa? M pa konnen, tikè yo monte. M ap gade pou m wè si m ka desann. Men m te sipoze desann mwa oktòb la. Lòt mwa si Dye veut. Èske paske yo wè Ayisyen yo tèlman nou tout lafoli. Èske paske yo wè Ayisyen tèlman achte tikè? Eh, kite ti perik la nan tèt mwen Neyou. Men Neyou ap pale perik mwen mal. Tati Neyou? Neyou ap pale perik mwen mal. M pa renmen sa. Kite perik mwen an repo. M pa gentan byen ranje Landy. M bliye, bon m bliye pou m te di m ap rele w pou m ka gentan met tèt la. Non, m pa vle ou pa di mèsi ranje ti tèt perik la. Konnen m renmen ti tèt perik. M bliye si. Wi. M bliye si lè n retire perik la pa gen fanm chè non. Depi perik la sot, depi perik la pa la fanm chè ale wi. Non timoun, m vle di 800, 800 a 900 dola. Bon, mwen try to be there. M ap eseye wè si m ka, m ap eseye wè si m ka la e, mwen pa mwa sa, 26? Wi, 26 mwa sa. Se pa mwa sa yo te di m? Ya. Ebyen, ok. M ap jere sa. W ap vini? Yes. W ap vin enjoy avè nou nan festi an. Fanatik yo vin enjoy avè nou nan festi. Paske, yo, ou konnen Niki tik tèk tèk men, e pa depi tann dat Niki ap rele m ap text mwen pou m al lòt bò a non men. Vini. She gonna pay the ticket lè l. E vre? M pa t konnen non. Gen yon moun ki di konsa mwen Brezil rele m. Wè, m pral nan Maylie, m pral achte ti tèt perik mwen paske timoun yo pale ti tèt perik sa mal. M pral nan Maylie tande. Wi, fò vin nan Maylie. Wè, se cheve Maylie ki nan tèt mwen la. Se di li prale Sendomeng 6 desanm pou. Landy TV, moun yo di m konsa, timoun yo di konsa kounye a e jou pa yo fò m rele yo. Chak moun pran ti kal. Epi al rele yo non baby, al rele yo. Alo? Alo? Ok, m live sou Instagram. Tatine ou ekri pou m ka wè w. Tatine ou ekri. Ekri Tatine ou pou m ka wè w. Timoun fè Tatine yo ekri mwen. Ok, ban m rele l, m poko wè Tatine yo. Bonsoir Fedou, kòman ou ye? Bonsoir, mwen byen e ou menm? M anfòm wi, nan fè nwa. Èske w nan fè nwa? Peter Lebo, w ap pase, w ap pase lajwèt, w ap di w lavi, lavi perik pa fasil. Tatine ou si w la fè m konnen pou m rele. Kòman w ye Fed? Mwen byen e ou menm? M anfòm wi, ou konn.